Siksè ak devlopman kòmanse nan tèt avan menm yo ale nan pòch ou avan menm yo sòti nan lari a. Anpil fwa, n ap chache siksè tankou yon bagay imajinè. Nou di l, nou di nou bezwen l, nou di nou vle l, men nou pa janm pran san nou pou nou konnen orijin li. Kote pou l sòti? Kote siksè a ye vrèman? Si w ap retire l nan diksyonè a, kote w ap mete l? Epi pou w ka genyen l, ou dwe mete l nan panse w. Ou dwe mete l nan mantalite w. Ou dwe mete l nan lespri w. Ou dwe kòmanse panse avè l. Kòmanse panse avè l kòman? Analize l, konnen kijan ou vle genyen l lan. E pa kijan w ta renmen genyen l nan, kòman w vle genyen l, kòman w vle fè l. E chache yon modèl moun ki deja fè siksè pou w ka imite l. Mete w anndan moun sa, panse menm jan ansanm avè l. Majorite moun ki fè siksè, yo gen yon bagay yo renmen fè. E m konseye w, si w anvi fè siksè pou w kòmanse fè l. Moun ki fè siksè renmen ekri. Moun ki fè siksè, yo pa annik leve yo depanse non, yo ekri depans yo. Yo konvèti tèt yo antre pwòp kontab yo. Yo ekri antre yo, yo ekri depans yo. Yo ekilibre yo. Anpil fwa, ou konn rele moun sa yo kripya. Men non, pa gen moun ki fè siksè pandan l ap voye lajan tankou tonton Nwèl. Pa gen moun ki fè siksè si l pa renmen ekri. Tout moun ki pwogrese, tout moun ki devlope, tout moun ki fè siksè, yo gen ekri an komen. Ou menm, si w anvi fè siksè, ou dwe kòmanse pa ekri. Pran yon plim avèk yon kreyon, pran yon plim avèk yon papye, kòmanse gade, èske w pa depanse plis ke sa w ap rantre a? Èske pafwa ou pa oblije depanse menm sa w pa rantre? Poukisa se nivo de vi sa w ap viv pandan ke rantre w pa pèmèt ou ap viv li? W ap viv yon vi sou sa w ap rantre plis sou sa w pral mande moun, pandan w te kapab ekilibre lavi w sou yon bout papye pou w viv byen? Jodi a m envite w, si w vle fè siksè, premyèman kòmanse panse an moun ki fè siksè, kòmanse analize depans ou yo e kòmanse pa ekri yo. Avan siksè ale nan lari a, li kòmanse nan tèt ou. Aprè sa l al sou bout papye. Anplis li soti nan lari.